nou pran nou pale de sa, reyinyon an. Pou nou, pou fòme nou la. Bagay, moun nan te gen zèb dèyè w, li te nan liy nan. Ou gen yon ti zanmi w, de zanmi w, ou pran w pase devan, li menm ki te dezyèm nan, ou fè l vin katriyèm, pou sa fini la. Evite goumen la. Daprè sa yo di nou, lè yo fin retire nou menm ki la, gon posibilite y ap fè, y ap chèche pou yo wè si yo te ka pran nou depi la pou yo mete nou sou bò Wanament. Men, nou menm, nou poko nan sa non, se yon posibilite y ap chèche. Men nou menm, si tout bagay pase an byen, tout bagay ap kontinye an byen. E konsa tou, si nou kontinye jan nou te ye deja, y ap bloke l nèt. Bagay ou tande yo te di w Alcade a, se te yon bagay, e pa sèlman Alcade a ki te pran an, ki te pran desizyon an. Se depi nan AZEC, rive nan AZEC, pase nan majistra, rive nan gouvènè, desizyon an soti. Se anpil goumen. Nou sipoze konfòme nou pou nou pase pou lòt moun ki dèyè nou, ki gen menm pwoblèm avè nou jodi a, pa ka rive jodi ansanm avè nou, ka jwenn menm opòtinite a. Se nou pou fè pasaj pou yo. E fini, kote yo pral mete nou an, l ap pi prè pou nou. Bon m di w, e fini. Fatra yo, pa jete fatra yo kot nan mitan vil la. Gon kote espesyalman lè nou rive n ap wè kote pou n jete fatra yo. Kote nou pral pran gid la, se la. Sa vle di, an nou lite pou sa k ap vin dèyè yo pa bloke. An nou pa wè tèt nou sèlman. Konfòme nou, konfòme nou. Wi, e fini ankò lòt bon nouvèl la, kote y ap mete nou an, yo di nou, si ou menm ou gason, ou ka fè l nan yon jou edmi. Lè ou fin kite traktè a, wi, paske lè w ap pran traktè a, lè bato a fin depoze w, w ap pran anviwon 30 minit kote l ap mete w la. Si w se gason, ou ka pran yon jou edmi. Men si w a timoun, ou konprann bagay yo, sa m vle di nou an, ou ka pran 2 jou, 2 jou edmi. Kote yo fè nou pase a, li pi prè. Sèlman se pou nou konfòme nou. Demen maten, ou menm ou rive an premye, ou gade moun ki dèyè w la. Ou fè yon dèyè, ya, w ap pase an dezyèm. Men afè, ou gen ti zanmi w, twa, ou fè l pase dèyè. Moun nan te katriyèm, ou fè l vin sizyèm. Li te katriyèm, ou fè l vin dizyèm. Sa sipoze korije antre nou. Se sa ki konn bay goumen isi a. Fin pale. Pale pi fò. Plis ke sa, m pa di plis ke sa, sèlman m di ke respekte Pale pi fò, pale pi fò. Respekte tout sa otorite yo di nou, sou prezidan alalèt, pou ke nou pa pou yo pa bloke anyen menm. Sèlman se sa ke m t ap di, se mwen menm avèk ekip la ki fè tout efò nou, nou priye, nou pa vle deplase, paske fò nou te jwenn yon rezilta ki pozitif. Gen lè ki pa t ap bon pou nou menm, paske nou pase twòp tan atè a. Salye nou, mwen kontan wè nou, e nou, m byen kontan pou bon vwayaj, pou nou rive an byen, tout timoun yo. Mèsi. Ale bato sa prale la wi kouzen. Lago! Ale sa prale. M pral voye video a ba ou la talè la men. Sa gentan lage la men. Men bagay yo, men bagay yo. Ale bato sa a lage la. E moun k ap lage la, e moun k ap lage la lago. E moun k ap lage nan bato la. Paske pandan semèn la, pandan sa k fè 2 vwayaj yo te kanpe a, yo te retire yon 20 dola pou bagay sovtaj la, e lè fini ankò gwo pwoblèm ki pase. Nèg Latibonit yo antre nan raje a, konn nèg sa yo pa pran bal patnè m, nèg yo rache enpe nan vòlè yo, anpil vòlè rache nan raje a menn. Aktyèlman la yo di, daprè sa m ap tande bon sous se pa moun k ap di m, men m avèk moun la fèk sot nan reyinyon an la li di m konsa, Biden ba yon kòb la, li di l bezwen refijye yo. Biden, prezidan Etazini an di l ba yon kòb la pou yo travèse dirèk avèk Ayisyen yo. Li ba yon kòb la pou pwoteje imigran yo. Baz, antoulèka, kòm la, w ap wè sa k pase a m ap lage l sou gwoup la, oke? Ayè la, m aktyèlman la mikwo la, oke? Wi li bon wi sèm, ou pa prè di m ou te mòn ankò, dòmi anba raje ankò. Li bon kanmenm. M pa konn konbyen kòb non paske yo di yap monte yo men m te achte biyè a 50 dola men se sou menm 50 dola m nan map vwayaje men yo di aprè yo pral monte yo m pa konn a konbyen yap kite pri a men pou le moman m pa konnen sof ke m konnen m te achte biyè m nan 50 dola. Wi yo ogmante sou kòb la, yo ogmante sou kòb la. Nou menm kòm e demen si Dye vle nou pral fè biyè e chak lendi byen si e vle lè konsa nou gentan nan fil lontan. Depi a minwi n ap leve pou n al pran fil pou n ka fè biyè a. Wi se konsa l ye monchè depi bon lontan nou epagne yon pakèt wout. Pi vye move wout yo nou gentan kite yo dèyè depi konsa yo fè l. Men yo di gason, yo di fò moun ki pase avan yo pa fè dezòd, pa fè bagay ki sal, pa fè bagay ki mal pou yo pa bloke l. Depi moun yo ap fè dezòd, yo fè bagay, vye bagay ki pa fezab, yo ka bloke l, yo retounen fè moun yo al pase anba mòn 6 èdtan monte, 6 èdtan desann nan men. Konprann? N ap priye men pou sa k pase anvan yo, pou yo pa ta fè dezòd, pou yo pa ta fè tenten. Fò ta toujou kite wout la la konsa menm. Depi yo vire l vre, ou konprann? Monchè, baz mwen, e jan w di a, se pa Panama dirèk non, frè mwen. Se pa Panama dirèk. Ayiti, yè moun yo t al negosye de sa, lòt bò a. Sa vle di gon mòn sizèdtan w ap monte, sizèdtan w ap desann. Kounye a la y al negosye pou sa. Yo pral mete w tou pre Panama. Kote y ap mete w la, depi w ka mache, ou ka fè yon jou ap mache pou w rive Panama. Si w pa ka mache, ou ka fè 2 jou pou w rive Panama. Yo p ap mete w Panama dirèk. Ou konprann? Si gon vòl la jodi a la. Gen vwayaj jodi a la. E jodi a la gen nèg nou la, nou gen kèk kolòn nan nou ki pral nan vwayaj la. M panse ke se lè yo rive y ap di, y ap ban nou plis detay èske yo mete yo tou pre Panama vre. Ou konprann? N ap ret swiv, n ap ret swiv pou n wè papa kòman sa ap ye. Ok zanmi m. Ou tande kounye a, men kòman di, yo te gen otorizasyon pou yo te mete nou sou zile a, yo pa t ka antre Panama, kounye a la yo gen otorizasyon pou yo antre Panama, kounye a Panama asepte pou yo rantre pou y al mete nou kounye a, twòp moun mouri nan baraje a, nan mòn nan pitit, yo retire bagay sa pou nou pitit. Woy pitit, se pa de fèt ki pa gen la, byè n ap koule la wi. Li pa pou Panama non, fòs nan mache ou tap fè ou pap fèl ankò, yal mete w anba mòn nan men wap mache yon jou edmi oubyen 2 jou yo di, m pa konnen demen m prale wi map baw repons nan semèn nan paske demen m prale map wè sak genyen an. M tèt chaje madanm pridan wi, achte medikaman al avè pou bebe, achte paracetamol, achte konprime ti siwo grip, achte ti siwo fyèv pote pou li. Pridan madanm. Wap depanse anpil kòb wi madanm sèm. Bolivi pa vle bay pase, Ekwatè pa vle bay pase. Se dil kap fèt anba nan machin prive pou pase. Wap depanse anpil lajan wi madanm. Men fè atansyon ansanm avèk bebe, paske ou konnen l ap chanje zòn, tanperati a p ap menm jan pou li. Men ti pitit mwen an gen yon fyèv k ap kankannen l la. Bon, genlè Bondye k fè sa pou mwen, si m ta pral pase anba rak la avè l, m pa konn kijan m t ap fè.